Se vrè ke ajan imigrasyon, dizon ICE, e se pa sèlman les agents d'immigration de ICE sèlman k ap arete moun. Donk, selon responsab de, ki se Women, Tom Homan, misye fè konnen ke, etan done ke yo menm yo vize kriminèl ilegal, donk se pa sèlman ajan ICE yo ki sou kou an, gen DEA, gen plizyè lòt gwo kategori pami des forces de l'ordre ke des agents ke yo menm yo te site. Donk, etan done ke jodi an la nan deklarasyon, ok, sekretè deta nan Mezon Blanch lan fè konnen ke depi ou antre ilegal Ozetazini, yo konsidere w kòm yon kriminèl. Èske nou gentan konprann kisa sa vle di, mes chers compatriotes? Èske nou gentan fè lyen an? Se ki vle di ke la, nan moman an la, nenpòt moun ki antre Ozetazini ilegalman, yo konsidere w kòm kriminèl. Men sa mwen menm mwen konprann ladan l. E poutan, lè w tande mo kriminèl lan, se cho, se hot, se de moun ki fè de seri de bagay, se de moun ki yon kazye yo menm tèlman pa menm gen espas ankò pou yo met pou yo. Men jodi a non. E si ou ko pile teritwa ameriken an, san ke se pa t yo menm ki te ba w otorizasyon pou w antre, ou se yon kriminèl. Donk se pou sa mwen menm m te toujou di nou, istwa ke y ap di nou ke se y ap chache kriminèl, manti. Depi w ilegal ou anba kòd. Yon bagay ki klè. E sa w wè m di an, mwen fini guys. Donk san plis atann, an nou al tande, an nou al kontinye tande Luckson Sainvil ansanm avè nou. Paske sa se trè enpòtan e se youn nan jounalis ke m swiv de prè atik li yo. E konsa mwen detaye l pou m pote pou nou. Donk an nou al tande sa. E nan anndan videyo sa tou, nou pral tande plizyè lòt pwen de sijè daktyalite konsènan depòtasyon. Donk, m espere ke nou rete swiv videyo sa, paske wi, gen bagay nou pral tande e nou pral aprann ansanm. An nou al gade sa. Trump lan ta kalifye yo de kriminèl. Alò, nou pral gen pou nou resevwa ekonomis Etzer Emile nan yon ti tan ankò, men dènye pwen nou pral petèt wè la avan nou resevwa Etzer Emile, se sa ki konsène birthright citizenship. Sa vle di moun k ap fè pitit isi, e lè yo fè pitit la, li otomatikman sitwayen ameriken. Depi avan ke Donald Trump li menm li te pran pouvwa, li te di se yon bagay li pral retire, e li te pran yon dekrè pou li kapab elimine kesyon timoun ki fèt de paran ki ilegal oubyen gen yon estati tanporè isi, li di li pral retire bagay sa a. Li te bay yon delè de 30 jou pou dekrè sa ka rantre an aplikasyon e otomatikman gen yon jij federal ki te atake desizyon sa e jij sa a te menm fè yon blag pou l di nan tout karyè l, li gen 40 an nan sistèm jidisyè la isi Ozetazini, li poko janm wè yon ka fasil konsa pou yo detèmine kisa y ap deside ladan l. Jij la te menm fè yon blag, li te fè konnen li pa ka konprann kòman yon avoka ki nan ekip Trump ka kite Trump siyen yon dekrè konsa, paske nou deja konnen l, se yon bagay nou konnen depi lontan, katòzyèm amandman isi Ozetazini otorize yon moun ki fè yon pitit isi, depi l fèt sou sòl la, li se sitwayen ameriken. Ebyen, jodi a, genyen yon evolisyon nan sijè sa a, kote ke Donald Trump fè konnen li konfyan, menm si dosye a ta rive nan Lakou Siprèm, li kwè ke l ap genyen batay la e li menm ale pi lwen pou l di li rete konfyan e li kwè genyen pou pi piti 5 jij nan 9 jij nan Kou Siprèm nan ki ap sipòte l, sa ki pral ba l posibilite pou l genyen batay la e rive elimine, m ta ka di, sa ki enskri nan konstitisyon amerikèn nan ki otorize yon moun, pe enpòt estati li isi, depi l fè yon timoun sou teritwa a, li otomatikman fè yon ti ameriken. Vwala pou ansanm de pwen ki te domine aktyalite a pandan tout semèn nan nan kesyon imigrasyon. Nou te anonse l deja. Etzer Emile se pral envite nou aswè a, li se ekonomis. Nou pral gade avè l depòtasyon, migrasyon, men sitou ekonomi. Nou pral gade enpak depòtasyon k ap fèt kounye a sou ekonomi amerikèn nan. N ap tounen, Duval. Se Pawòl Imigrasyon, emisyon sa ki pase chak lendi ak vandredi soti 7 è pou rive 8 è nan aswè. Nou nan studio Yes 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 Media. Nou nan Power Line Road nan Fort Lauderdale. Sou konsòl la nou genyen Duval Création k ap fè maji sou bouton yo. e ki pèmèt nou live sou Facebook. E trè pwochènman, nou pral gen pou nou live sou lòt platfòm yo. Men tou genyen de lòt medya afilye ki deja mande nou patenarya pou nou kapab difize show sa a. N ap diskite avèk yo pou pèmèt genyen plis moun ki gade emisyon sa. Jan nou te anonse l deja, nou pral genyen avèk nou ekonomis Dermil ki li menm deja enstale l lakay li, limyè l limen, m kwè ke blòk nòt li devan l paske towo sa li pa pale san l pa fè rechèch, li pa pale san l pa vini avèk de done ki dokimante. Nou gen plezi ak privilèj akeyi Etzer Emile, non sa li pase de prezantasyon e depi w di l nan radyo, li vle di sa l vle di a. Se premye fwa n pral resevwa yon envite nan kad emisyon Pawòl Imigrasyon. Nou gen lonè ak plezi resevwa yon gwo bout tonton gason ki se Etzer Emile, ke n ap salye, n ap di byenvini. Bonswa Etzer Emile, kòman nou ye? Kòman sante a ye? Ok, ok. Alo? Alright, alright. Ou soti kounye a. Bonswa Etzer, kòman nou ye? Mwen, cheve a anpil wi, ou bezwen al nan barber wi, Etzer. Bonswa Luckson Sainvil, zanmi pa nou. Bonswa tout moun ki branche Pawòl Imigrasyon e k ap pase sou chanèl ou. E m ap felisite w dabò pou travay w ap fè, monchè. Se yon travay enpresyonan, enkwayab, de trè bòn kalite. E sa toujou fè m plezi, nou toujou fè ti echanj. E chak fwa gen de bagay ki gen rapò a ekonomi, ou pa janm ezite pou ke ou kontakte m, nou echanje sou sa. E mwen menm tou, m toujou pran anpil plezi pou ke mwen fè li. E m panse ke se kanmenm yon gwo estabilite ke w genyen nan eklere lantèn popilasyon an. E mwen vrèman kontan jodi a ke mwen se premye envite nan kad emisyon sa a, vi ke premye sa w te fè a, ou pa t gen envite ladan. Yeah, yeah. Alò, nou kontan gen w avèk nou, Etzer Emile, e tout moun ki anba live la la, yo te ap tann ou enpasyaman, hein, paske gen anpil moun ki di y ap kontan tande Etzer Emile patikilyèman sou dosye sa a. Emisyon se 7 è, 8 è, m petèt ka fè yon ti dezòd aswè a, n ka ale odela de 8 è, paske n konnen sijè ki pral pale a, li yon ti kras enteresan. Pou m ale danble, Etzer Emile, avan menm nou vin sou deplasman migran yo a yo menm. Alò fò n di, ti echanj sa n pral fè la, li p ap sèlman sou depòtasyon, nou pral gade migrasyon an de manyè jeneral. E, pa egzanp, deplasman migran yo, kòm ekonomis, kisa sa vle di ekonomikman lè yon migran kite peyi dorijin li pou l al yon lòt kote? Ki pwa ekonomik li genyen sou peyi kote l soti a? Trè byen, Luckson. E migrasyon, dabò, se yon fenomèn ki ansyen. Se pa ane dènyè, ni 10 an de sela, sa kòmanse. E se plizyè, m ta di, e faktè ki kapab detèmine ke yon moun kite yon kote pou l al yon lòt kote. Men fondamantalman, ou genyen de aktè, de faktè majè, padon, se lè genyen de pwoblèm de gè sivil ou ankò gè ant peyi ak peyi, tankou jan nou wè an Ikrèn, ou ankò se de pwoblèm ekonomik, ou ankò nan ka pa Ayiti, tou lè de. Ou alafwa gen pwoblèm de sekirite, de politik e dekonomi an menm tan. Donk, moun ap chache travay, moun ap chache al etidye lòt bò, moun ap kite zòn yo. Donk, ou gen tout sa an menm tan. Mentnan, e mwen byen kontan jan w poze kesyon an, paske an fen de kont, yon migran ki kite peyi li, genyen yon konsiderasyon pou nou fè. Selon ke moun sa a, se te yon moun kalifye nan peyi l, ke li fòme, li fè etid, li fè eksperyans, se yon pèt li ye pou peyi a. Nan sans ke, ann di pa egzanp, m pran yon egzanp, yon echantiyon moun ki te lekòl, nan yon lekòl prive oubyen nan lise. Donk, si w lekòl nan yon lise, se Leta ayisyen ki fòme w. Anplis, w al nan yon inivèsite piblik ankò, se Leta ki kontinye fòme w paske w pa peye pou sa. Donk, se taks ki peye w, ki peye letid la. Donk, lè w fini kounye a, epi w ale Kanada kòm yon travayè kalifye, oubyen w antre Etazini pou al travay, sa vle di ke peyi ki fè depans pou fòme w la, li pèdi paske li pa benefisye de pwodiksyon ke w kapab pote. Mentnan, lòt jan w te kapab pran l ankò, se ke ou genyen de moun ki gen yon kantite eksperyans nan piblik, nan prive, e ke chak fwa yo ale, li pral mande yon gwo efò pou ka refòme lòt moun ankò, e ou ka pa janm ka ranplase kantite, kalite talan ki deplase a. Mentnan, lòt sans ankò, gen moun se biznisman yo ye, yo kite peyi a, yo fèmen biznis lan, epi yo delokalize tèt yo, y al ouvè biznis lan Sendomeng, y al ouvè biznis lan Kanada, y al ouvè l Brezil, y al ouvè l Etazini, y al ouvè l an Frans, etsetera. Donk, mentnan ou te kapab pran yon moun ki pa ni gen biznis ni gen travay, ki li menm gen fòs travay li. Men fòs travay la, bann moun ki travèse fwontyè Sendomeng ka ale nan kesyon ke se swa pwodiksyon kann, bannann, sik, ou ankò konstriksyon. Men se de bra, se de fòs de travay ki te kapab itilize nan peyi a si peyi a li menm te kreye kondisyon pou yo travay. Donk, kèlke pa, yon peyi ki genyen fòs travay li, tout konpetans li k ap kite konsa, jan nou wè l, plis de 200 000 moun ki kite nan 2 zan nan pwogram Biden nan, se kanmenm yon gwo, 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 m ta di, enpak negatif ke l genyen sou antrepriz ann Ayiti, sou administrasyon piblik, e osi pèt li ye pou sistèm edikatif e inivèsitè la ki kanmenm pwodui yon kantite moun e osi de konpetans ki ke w ta pral gen alavni, de moun ki te soti nan ti klas, pwobableman l ta pral pi gran demen maten, pou te kapab kanmenm pwodui, m ta di, byen e sèvis nan ekonomi. Alò, donk, sa vle di, se yon pwa ekonomik lou lè w gen tout resous sa yo ki kite peyi a, ki ale aletranje, pe enpòt kote y ale a. Egzakteman. E an dotre tèm, vrèman gagnant de la migration, se le pays qui reçoit. Nan tout sans. E se pou sa m sonje, e m t ap fè yon emisyon, lè pwogram Biden te fèk kòmanse, nan estidyo zanmi nou e kòlèg nou, Guy Wewe. Guy Wewe. M t ap di ke pwogram nan pa imanitè vre, se, yo rele l konsa. C'est un programme économique ki reponn a yon bezwen ekonomik pou peyi dakèy la. E yo panse l, sa vle di gen yon gwoup moun ki chita yon kote pou yo reflechi l. Yo di ke n ap fè yon pwogram, n ap absòbe 200 000 moun, e fondamantalman pou dè rezon ekonomik. Donk, yo ka di y ap ede Ayisyen, men o final, ou dakò avè m, peyi pa konn renmen peyi, peyi pa konn ap ede peyi. Dans le monde entier, peyi pa zanmi, peyi pa ede, peyi poze aksyon ki al nan sans enterè yo. E yn fwa ke li al nan enterè yo, sa ka rive l benefisye a ou menm, aprèv pwogram Biden nan, on moun ki kite peyi a nan yon kondisyon ke l t ap viv ankò nan jan bandi ap pran peyi sa a, pa t gen travay, etsetera, ki ale nan pwogram nan, medam, mesye, se yon bon bagay pou endividi a, pèsonèlman. Paske lè w ap gade l sou 3 ang, Luckson, ou ka wè l peyi a, Ayiti, ki se gran pèdan an, Men gran ganyan an se peyi k ap resevwa a, Etazini an. Metan moun nan tou se yon ganyan, paske kanmenm li genyen posiblite pou kondisyon lavi l chanje paske l ap viv nan yon peyi dopòtinite. M pa di yon peyi paradi non, yon peyi dopòtinite. Sa enpòtan pou n presize. Antouka, Ayisyen yo ale plizyè kote, Etzer, ou konnen l deja, gen k al Brezil, Sendomeng, Chili, e genyen k ale nan de lòt kontinan ke nou pa t menm panse. Nou gen Ayisyen ki an Afrik, menm gen Ayisyen ki an Azi. An nou vini nan ka Etazini an, pa egzanp, Etzer Emile, kisa yon migran pote oubyen reprezante nan yon ekonomi, pa egzanp, tankou ekonomi amerikèn nan? Bon, e yon migran ki vini Ozetazini, li genyen plizyè apò. Sonje m di ke li reponn a yon bezwen ekonomik pou peyi k ap resevwa a. Premye bagay la, se ke moun nan vin patisipe nan mache travay la. Ok? E si w tande sa k te pase Ohio a, moun yo di w ke 20 000 Ayisyen ki vin la, se pa mande yo vin mande. Se pa sou plas piblik yo vin dòmi. Yo vin travay. Donk, gon bezwen pou absòbe yon kantite moun pou de pwofil, pou de tip danplwa ke yo pa jwenn nan moman an, nan kontèks la, pou yo fè. Se egzakteman sa. E avan, m ap fè yon ti parantèz rapid sou Chili, si w pèmèt mwen. Malgre se Etazini sijè a ye. Men fò n konprann li, paske yo sanble. Mwen te ale Chili an 2017, e avèk Valéry Numa, nou t al fè yon, m ta di de twa rankont pou gade konprann kesyon migran lòt bò a. E se menm bagay la k pase. Chili gon faz de devlopman ekonomik nan moman sa a, antre 2015 e 2018, pandan 3 zan sa a, gon presyon, epi moun yo reflechi, gouvènman, yo di bon, n ap ouvè peyi a pou ke nou ranmase Ayisyen, Venezyelyen, Ekwatoryen, Pewouvyen, moun ki sot nan de peyi ki pi ba nivo ekonomik pase nou, san viza, epi lè n rive nan kantite n bezwen, n a met viza. E se konsa yo absòbe apeprè 200 000 Ayisyen an 3 zan. Paske gon kantite travay ki pou yo te fè, e aprèv, mwen fè 10 jou lòt bò a, pandan 10 jou a, chak moun ki fè chanm mwen an, se yon Ayisyen ke l te ye. Chak kote w ale gon de tip de travay, ou wè moun yo. Donk, sa vle di ke, yn fwa ke yo fin absòbe moun nan, epi yo fèmen, yo fèmen vàn nan, Chili di w pa ka vin lakay li ankò san viza. Epi tout vòl ki ta pral Ayiti 3 fwa pa jou a yo, yo kanpe yo. Paske li reponn a yon bezwen. Men Chili pa paske l renmen Ayisyen. Se menm bagay la. Donk, ou vin lòt bò a, Ozetazini, ou pi itil peyi a ke w itil tèt ou. Fò n klè sou sa. W ale Ozetazini, ou pi itil peyi ke w vin ladan l lan ke peyi a itil ou. Ou ka pa konprann li. On gwo bagay ou di la, Ou ka panse ke, ah, m ap travay kounya, m pa t janm travay Ayiti, kounya m ap touche, m pa konnen kantite kòb pa è la, epi m ap fè vi m. Byen si w fè vi w. Men sistèm nan pèmèt ke w fè vi w. Li pèmèt ke w ka lwe yon kay. Pèmèt ke w ka achte yon machin. Men fondamantalman, genyen yon bezwen pou absòbe moun nan mache travay. Paske peyi devlope yo, tank y ap devlope, gon kantite travay ke se migran ki oblije fè yo. E se migran sèlman k ap fè yo. Kòman? E se migran sèlman k ap fè yo, ameriken p ap fè yo. Migran sèlman k ap fè yo. Ya. E kisa k vin rive? Sistèm ekonomik lan tèlman fewòs, Luckson, tank ou nan yon sitiyasyon ki yon ti jan pi enstab, li pi renmen w toujou. Gen moun, Luckson, ki gen 30 an sou tps yo Ozetazini. Moun Amerik Santral, wi. Si w vle fè rechèch pou wè. W ap wè Honduras, tps depi 1991, tèl peyi, tps 1992. Sa di ke yo gen 30 an, 31 an sou tps. Alò, ban m ranfòse sa w di a. Dayè, gen yon pwogram ke Biden te vin avè l ki pèmèt ke moun ki gen 10 an ilegal sou teritwa a, yo ka pèmèt yo ka marye avèk yon sitwayen ameriken pou yo gen papye. Donk, sa vle di prèv la li byen gran. Ya, ya. Sa vle di sistèm nan non sèlman renmen.